Bonswa madam mesye, bon jodi a mwen vle nou pral prezante videyo Lakay pa bon, twazyèm epizòd, nou pral prezante l. M swete ke pou nou tout nèt, tout moun k ap gade videyo sa a, jiske sipoze renmen l, epi pou yo like videyo a, epi pou yo abòne anba l, epi sa koz ke y ap ede nou menm jèn nan ki vle fè yon bon travay pou lasosyete a, pou piblik la. Epi tout moun k ap gade videyo a, nou di w mèsi, epi one love, abòne, epi pataje l avèk tout moun ki pwòch ou, ki prè w, nou di w mèsi. Granmoun nan yon granmoun devègonde, yon granmoun dezòd. Genlè chak moun mwen gen ki vin la e sa l toujou fè. Genlè mwen menm lè m kouche tou, li fè l tou. Fò m rele kouzin li an wi. Fò m rele Dayou. Dayou pa ka ban m yon moun pou m gen yon zanmi m ki vin lakay la, se dèyè zanmi m nan l ap gade. M pa ka nan bagay sa, m ap degaje m rele Dayou. Sa w te wè l ap fè? Kisa m te wè l ap fè? Bon kouche la, e kout pikèt l ap bay. L ap bay kout pikèt dèyè w, sa m te wè l ap fè? M pa t wè sa non. M ap oblije rele l? M te chita ap tann ou. M te chita ap tann ou. E pa chita w te chita ap tann mwen. Ou chita ap tann mwen se vre, men misye se dèyè w l ap gade. M ap oblije rele Dayou, ban m rele l. Pase si mari m te la, mari m jalou. Mari m son nèg ki jalou anpil pase sa w wè mesye ap fè nan kay la la. Si mari m wè sa, mari m ap di m konsa, misye konn fè sa, granmoun nan yon granmoun devègonde l ye. Hein? Non, m ap oblije rele l. Fò m rele l. Pase mari m ap nan pwoblèm avè m. Alo Dayou. Zanmi m cheri. M bezwen pou granmoun desalòd ou a wi. Tande m non, tande m. Kòman pou m tande w la? Non, m ap tann ou lakay la, lakay la m ap tann ou pou m pale avè w paske granmoun ou an fè yon dezòd lakay la, m pa renmen l. Paske m pa ka gen yon zanmi m ki vin lakay la, kareman pou granmoun ou an, e pikèt l ap ba li, hein, l ap gade l epi l ap bay kout pikèt. Tande m cheri, tande m. Non, m ap tann ou lakay la kounya. En en, m pa ka tande w, m pa ka tande w, m pa ka tande w. M ap tann ou kounya. Waw! Kounya sa kouzin m al fè la mezanmi? Kongo sa yo lè yo vin nan peyi a, yo pa poze yo lè yo jwenn yon ti travay pou yo travay. Mezanmi kounya sa lal fè moun yo la menm sa lal fè la mezanmi kounya li gen fanmil ayiti ou fenk bay moun nan yon ti djòb pou lal fè yon ti travay poul ka ede fanmil kounya la gad gad nan kisa lal metem lòt bò a la em moun yo fèm konfyans paske lèm di m konfye yo l yo konnen yo konnen m yo konnen m pap ba yo move moun kounya gad sa gad sa kouzen m al fè mezanmi kounya m oblije al kot m pral kotel la m pral kot Jenny la mezanmi kèt. Waw. Kòman nou ye, medam? Anfòm wi, cheri. Kòmsi ou menm, granmoun sa e kouzon l ye? M pa kwè granmoun sa e kouzon l ye. Mwen pa t la, lè m vini, mwen jwenn zanmi m nan kouche la, epi granmoun nan ap bay kout pikèt. Kote w jwenn avèk granmoun dezalòd sa? Ou mennen vin travay lakay mwen an? Pa fè m bagay kwa, lè w gen vye granmoun sa yo, pa mennen yo lakay mwen. Pase mari m jalou, si mari m wè bagay sa, mari m ap nan pwoblèm avè m, l ap ban m anpil pwoblèm. Granmoun sa, m pa vle l anndan kay mwen. Bon, ou konnen, se kouzen m bò kot manman, men sa fè lontan depi nou pa ansanm. Paske li menm li te gwo mòn, mwen menm m te Pòtoprens. Bon, ou konn, li fè plizyè jou anba raje avan l vin isit. Lè fin ankò, li fè kèk tan, li pa bò kot madanm ni, ou konnen. Gen lè li ka anvi fè kèk ti kichòy, men m mande w eskiz pou li, cheri. M pa kwè aksyon sa ap rive ankò non. Paske m pral pale ansanm avè l pou m konnen, pou m ka pale avè l, pou m ka, paske mezanmi, pou jan m pale ak granmoun nan mezanmi, pou granmoun nan vini se djigèt l ap vin fè nan dèyè fanm. Hey! M pral pale avè l pou ou, pa enkyete w. Non, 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 m pa bezwen jan de granmoun sa lakay mwen. Pase si mari m konnen jan de moun sa k ap travay lakay mwen, imajinate, on granmoun, li vin travay, m ba l travay, pou zanmi m vin la se anba l l ap gade, l ap ba l pikèt. Jan de granmoun sa yo m pa bezwen lakay mwen mwen menm. M pa bezwen jan de granmoun sa yo lakay mwen. Pase mari m jalou. Si mari m konn granmoun sa e konsa l ye, l ap nan kont avè m. Mari m ap di m konsa, e si m kouche leswa sou kabann nan? Anben granmoun nan pral kouche bò kote m. Ou pa konprann mwen. Jan de granmoun sa yo m pa bezwen yo mwen menm. M pa wè granmoun nan fè anyen non. Ou pap janm wè granmoun sa fè anyen. Nou menm fanm Sendomeng depi nou wè granmoun, nou toujou konn granmoun nan gen lajan, e sa fè nou toujou dèyè men nou menm nou mache dèyè granmoun. M pa renmen jan de m pa renmen jan de bagay sa mwen menm. M pap pran bagay sa nan men nou mwen menm. M pa rive jis la vre, ou ka bay granmoun nan yon ti chans. Ki chans ou pral bay granmoun nan? Ki chans? M pa bezwen jan de granmoun sa lakay mwen mwen menm. Pa fè m bagay konsa. Mwen granmoun lakay mwen. Pa fè m bagay konsa vin di m bay chans. Ki chans sa? Bon, mil ekskiz zanmi pa m, m pa kwè sa ap fèt ankò. Paske si granmoun nan te respekte tèt li, li konn poukisa l vin isit lan, mwen pa kwè l te ka vin fè jan de bagay derespektan sa lakay ou. Gason ayisyen sa yo genlè lè yo sòti yo pa konn poukisa yo sòti. Moun nan gen fwaye l, li gen madanm, li gen pitit pou l okipe, pou l vini nan yon peyi pou l ka ede fanmi l, gad ki aksyon l vin fè. Mwen pa t panse granmoun nan te cho konsa non mwen menm. Paske m pale l, li te gentan di m li pa sou bò fanm. Kounye a men premye bouda l gentan wè, epi l gentan fè djigèt. Gad on zen mezanmi. Hey! Gason ayisyen sa yo, anfen. Bon zanmi m, mwen vrèman dezole pou ou. Ou mèt tou di l, li mèt ret lakay li pa bezwen vin travay ankò. Pase granmoun dezalòd sa yo m pa bezwen lakay mwen ankò. Di l li pa bezwen met pye lakay mwen ankò vin travay. Ou mèt tou pale avè l. Bon. Si ke ou pa deside pou repran l ankò pou mwen, m pa ka fè anyen pou li. Kounye a se li menm ki konn sa l pral fè nan peyi an, pou l degaje l ak fanmi l, pou l fè, pou l konn kisa pou l fè pou fanmi l, mwen m pa ka fè anyen pou li la. Ok, mwen vrèman dezole wi, pou sa k pase an. Mwen menm tou mwen dezole, men mwen m pap pran l ankò. Ok, m ap oblije ale wi, m pap ka rete. Anben ok. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Jwenn on pasyon, kite l boule nan ou. Jwenn yon fason pou toujou swiv rèv ou. Sa w ka fè kounya, pa kite li pou pita. Viv ak espwa, lè pral fè jou l pi fè nwa. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam. Mwen gentan wè manman sitirè w ye. Si e te ou menm ou tap kenbe jan de moun sa yo lakay ou. Mwen menm jan de moun sa yo m pa kenbe yo lakay mwen menm. Pase mwen menm m gen granpè tou. M gen granpè tou. Pase si yon granmoun vin fè yon bagay konsa lakay ou, men ou menm, omwen fò ta mete l deyò tou. Ou pa ta asepte l lakay ou. Hein, se yon manman sitirè w ye ma chère. Kenbe, pa lage, rèv. anba yon pye bwa li ye. Li gen san k ap koule nan venn li tou. Ou kapab ede l. Li gen fanmi l Ayiti. Ou poko ka kanpe l konsa. Ou kapab ede granmoun nan. Bon te kote l te gen fanmi Ayiti konsa? Epi ou te kouche la e cho t ap ba li? Hein? Ou te konnen ou bon Imajine atè. Ou se yon fanm, menm jan a tout fanm. Ou konnen li gen yon fanmi Ayiti. E ou konnen l gen yon fanm Ayiti, e pa vre? Ou pa ka ap kouche sou yon chèz epi w ap ba l cho, hein? W ap ba l cho kounye a m pral padone moun konsa? Non ma chère. M regrèt sa pou ou. Non, m pa ba l cho non. Granmoun nan fè travay li, mwen vin lakay ou, m ap tann li. M pa bay granmoun nan cho. Ou pa t ap tann li non, w ap tann mwen. Ou pa konprann. Si w ap tann mwen, ou gen dwa chita nòmal. Si granmoun nan ap fè travay, w ap vire kò w, w ap vire kò w, ou konnen l te gen san nan venn li, e pa vre? Men e pa konsa pou te fè l. Hein? W ap pran pou li, pa fè m bagay konsa. Dayè mwen granmoun lakay mwen. Bon bon, si e tankou ou menm, ou ta gen, ou gon moun ki sot Ayiti k vin lakay ou tou k ap travay, e sa w t ap fè? Li fè yon bagay sal lakay ou konsa, w ap asepte l pou l fè sa l vle, li, ah li mèt rete nan kay la. Tout moun ka fè erè, ou ka fè erè yon jou tou, tout moun ka fè erè. Ou ka fè granmoun nan yon chans. Ou konnen l pa gen kote pou l ale. Non, m p ap fè sa pou ou. Non. Dezole. Dezole. Di m kisa k pasyone w, kisa k fè w leve chak maten. Sa ki fè w anvi viv, menm si pa ta gen lavi. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w. Piga ou de. Ti fanmi nan anfòm vre wi zanmi patwòn nan ye vre li anfòm bon map fè fòm fè patwòn nan wèm menm ke m pral ayiti a pye men map retounen a pye ankò pou m vin pran yo pale twòp li mèt gen kraze li mèt gen brize map pran. Travay ou pa kanpe, objektif ou dwe fikse, epi kontinye reve. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe. Rete la, m pral Ayiti vre wi. M pral Ayiti. Bon, m pral Ayiti, m ap tounen ankò. Bonswa, madam. Bonswa, mesye. Silteplè, yon granmoun nou bezwen la, men nou pa konnen. Yo te di nou e lage, men nou pa konnen se ke si l toujou la. Bon, li te la wi, se talè a la mwen t ap fè ti pale avè l, kote ke mwen te mete l travay lan, moun yo sot voye rele m la m t al kote yo, bon gen kèk bagay ki pase, bon mwen vin la m ap fè l wè rezon an, m ap pale avè l, li leve, li sòti, li pran afè l li sòti l ale, se granmoun li ye. Bon madam, kòm ou pa di nou antre menn, men m pa kwè tou se yon moun k ap fè nenpòt bagay non, se yon saj mwen granmoun sa ye. Vrèman saj anpil, m pa kwè granmoun nan t ap fè yon bagay konsa vre non. Bon, m pa ka di nou rantre paske se ayisyen nou ye. M pa fè ayisyen konfyans. Ah bon, mwen gentan konn sa, wè, pou konn ayisyen depi ayisyen ap viv nan lòt peyi, yo pa fè ayisyen pa gen konfyans. Mwen pa t wè lè l t ap fè l la, men zanmi m nan p ap ban m manti. Paske li menm se yon moun ki dwòl anpil. Li dwòl anpil. E lè m vini vrèman vre, jan m wè kouzen m nan enève sou mwen an, li fè l vre. Paske si l pa t fè l, m pa kwè ke li t ap reyaji nan sans li reyaji an. Tande cheri, tande, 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 tande. Èske lè yo di w Ton Desi t ap fè bagay la, èske w te la lè l te fè l la? Wi, èske w te okouran de sa? Ou te wè, ou te, ou se yon moun ki di w? Pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Defwa w konn vle bay vag, defwa w vle kraze sa. Men w pa ka lage sa, ou rive twò lwen pou sa. Kontinye avanse, limyè a nan koulwa. Pa kite yon move jou fè w pèdi rezilta. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, M ap tounen nan peyi. Pa lage, rèv ou se M ap tounen nan peyi. M p ap antre anndan kay sa ankò. Ah, gad genlè se pou sa m te fè a wi. Yon ti. cheri vin lakay la, pandan m ap travay kay patwòn nan, tifi a te twò anfòm. Jezi, li te anfòm vre. Lè m di l te anfòm nan, li te anfòm tout bon vre. Kounye a m rete m ap gade li, m gon chalè k moute m, m kite madanm mwen lontan. Ay. Kite madanm nan lontan, ban m fè yon bagay. Bon, m ap tounen nan peyi. Anndan kay sa m p ap antre menm, m p ap antre anndan kay sa ankò. M p ap antre anndan kay sa ankò menm, menm, menm. E si Dye vle kou jou m pran pye m al nan peyi. Ti galon dlo sa m poze pou m bwè nan chemen. M mèt mouri nan wout la, m p ap rete ankò. M prale. Ayiti m gen vye bèt, m gen vye toutrèl, m gen vye kabrit, m gen vye poul, m gen kòdenn, m gen ti jaden an, ti bannann nan, ti pye pwa pou soukou a, tout anba. Kounye a m pa ka vini Sendomeng pou vin pran desepsyon nan men moun. M ap tounen nan peyi. Ooh Jezi gad yon traka m mete tèt mwen. Ooh. Kote m chita la, yè m ap dòmi. Yè m ap dòmi. Pa vle Nadye vin pale avè m. Yè m ap dòmi. Bon, èske w ka di nou sa l fè madanm? Ah? Granmoun sa yo se tchikèt li vin fè nan mouda fanm isit lan. E pa anyen l vin regle. L ap mache ak grann li tou kanpe. E pa anyen l vin regle isit la. Ah? Men fò l konnen ke l kite madanm ni Ayiti tou. Fò l konnen se lavi l vin chèche nan peyi sa. Depi ki dat moun kite madanm Ayiti? Men ti grann li ka kanpe madanm. Ebyen, lakay moun yo pou grann li al kanpe a? Si mari dam nan te parèt, ou konn sa l t ap di l? Bon, de tout fason, m konnen Anè ka konprann, konprann granmoun nan. Oh, bon, ebyen, li pa t konprann li e m pa t ka fè anyen pou li tou. Mwen te vrèman dezole pou li. Kote li kounya la menm? Bon, m pa konnen, m pa konnen. Bon, mesye, mwen vrèman okipe la, m pa ka ret kanpe nan pale de Ton Dezi, Ton Dezi. Paske kouzen m byen konn sa l ke l fè a. Paske lè l al yon lòt kote kounya, si l pa jwenn l ap pase mizè kounya, kounya l ap mete grenn li dwat nò. Jwenn yon pasyon, kite l boule nan ou. Jwenn yon fason pou toujou swiv rèv ou. Sa w ka fè kounya, pa kite li pou pita. Viv ak espwa, lè pral fè jou l pi fè nwa.